Avan menm salye w, m ap di w gon bonis ke w ap jwenn lè w moute pou premyè fwa. Yn fwa ke w fin depanse bonis sa a, petèt ou genyen oubyen w pèdi, kounye a w pral antre nan pwosesis pou rechaje yon fason pou w kapab kontinye jwe nan Pete Moundam Loto. Ok, ann ale. Ok guys, kòman nou ye n anfòm? Jodi a nou pral aprann byen rapid kòman pou rechaje kont ou ak kòman pou jwe bòlèt sou Big Cash Loto. Men, plis rekonèt nan non Pete Moundam Loto. La ou sou panèl ou. Ok? Ou sou panèl ou la. Men si toutfwa ou pat sou panèl ou pou sizan ankò ou pat ka, w ap klike nan, si toutfwa se deyò a la w ye, w ap klike nan kontinye ak Google. Ok? Ou chwazi email ou te enskri ansanm avè l lan, ki se sa, an nou di sa, an nou di, n ap chwazi sa, epi w ap tonbe sou panèl ou la. Imedyatman ou sou panèl ou la, gen 3 fòm ke ou kapab fè depo, ou menm k ap viv Ayiti. Ou ka depoze kòb la pou nou nan Sogebank, men nimewo kont lan, e men non ki sou kont lan, ok, ou aprè sa w ap soumèt fich lan. Oubyen w gon moun ou Etazini, ou ta bezwen kòmsi rechaje panèl ou, avèk moun sa k Etazini, ou di, a, ou mèt depoze l sou sa mwen, wi. Non an se Sony Junior Alert, epi w ap soumèt fich la sou sistèm nan. Oubyen se pa natcash, w ap klike la, nan natcash, sa se kòd ajan, e sa a se nimewo a, ok. Lè w fin gen prèv lan tou, w ap soumèt li, soumèt fich la. Kounye a, lè w pral soumèt fich lan, kisa w pral fè? W ap klike nan sin plis sa ki la a. Baw, ou klike sou li. Wè la, si w kite l nan HTG, sa vle di w ap rechaje 10 000 goud. Wè la, w ap rechaje 10 000 goud. Men si toutfwa se yon resi Zelle ki nan men w, w ap klike la a. Epi w ap klike nan USD, paske w konnen Zelle lan li menm se lajan dola. An nou fwa, si nou ta fè egzanp, n ap mete se 10 dola yo te voye ba ou pa Zelle, w ap mete 10 lan. Epi l ap tou konvèti l pou l voye l sou panèl ou, epi kòb sa ap monte 1300 goud pou 10 dola, 1300 goud ap monte sou panèl ou an. Ok? Men, an nou retou, si toutfwa se ewo oubyen pèso meksiken, dominiken, sa pral depan. Men, n ap kite l an goud. Ok? La, n ap mete 50 goud. Montan minimòm nan se 50 goud. Ok? 50 goud. La, w ap klike la pou w al dèyè fich depo a. Sipozon ke, yon egzanp wi, sa a se fich depo a. Ou voye l ale. Sa vle di ou mete fich depo a la a pou nou. Ou konprann sa m ap di w lan? Yeah. Kounye a w ap vin klike la a nan chwazi bank. Èske se nan Sogebank ou te fè depo a pou nou? Èske se Zelle oubyen èske se natcash? An nou di konsa se natcash, yon retrè natcash ou te fè. Ou mete l la. La yo pral mande w pou chwazi fòm depo a. Ki vle di, èske se yon retrè ou te fè retire kòb la sou telefòn ou pou voye l sou sim nou? Èske se kot yon ajan natcash ou t ale li te fè l? Oubyen èske se yon moun ou te fè voye l elatriye? An nou chwazi sa kòm yon egzanp. Epi la ou ka voye yon ti nòt pou Big Cash. Hello! Rechaje m. Big. Ou mete nenpòt sa w vle, nenpòt sa w vle voye di nou, epi ou klike la ou voye l ale. Baw! Wè l? L ap chaje. Ok. Depo ou voye a an atant de apwobasyon. Sa vle di yon moun nan sistèm nan gen pou apwouve l. Kote w pral wè èske si depo sa a e ale kòrèk oubyen l pa ale. W ap vini la nan depo. Ou retounen w vini w klike nan depo. Ou wè ou gen yon depo an atant. Li poko apwouve. Ou wè l? Si toutfwa w vle korije depo a oubyen l pa t byen fèt, ou pa w klike nan anile. Men si w kite administrasyon gentan asepte l, bouton sa a p ap la ankò. Kidonk, l ap vin apwouve, l ap etire kò l nan an atant epi l ap vini nan apwouve. Ou la? Sa vle di lè w vin nan depo la, se lè w pral wè èske depo a gentan apwouve. Imedyatman depo a apwouve, l ap retire kò l an atant, li vini nan apwouve epi balans ou ap monte la. Si w retounen tou, balans ou ap monte la. Ou antre nan Big Cash Loto, w ap wè balans ou ap monte la. Ou wè l? Epi avèk balans lan, w ap kapab jwe sou Florida, eksetera. Ok? E kòman pou jwe? Li fasil. Ou just klike nan Florida. Si se Florida swa, ou klike la. Epi ou desann vini, èske se bòlèt, èske se maryaj? E si se bòlèt, w ap klike la, epi ou mete nimewo a la, an nou di 05, epi w ap mete montan ki se 15 goud, epi l tou di w premye lo, men konbyen w ap fè, dezyèm lo, twazyèm lo, epi imedyatman ou fin fè fich lan, ou fin mete 05 montan, ou ajoute l, ba w. Si w ap kontinye mete, ou mete, lè w fin ou jwe, ou fè fich lan. Kreye tikè. La a, tikè a gentan bay, ou konprann? Rezilta yo, se lè w wè yo. Wè. Fich mwen fè yo, w ap klike la pou fich ou fè yo, wè. Sa se fich ou fè ki te koute 15 goud, bagay sa yo, ok? Wè, alò li byen fasil. E si w vle pale avèk administrasyon, klike nan bouton WhatsApp sa. Baw! Epi ou seleksyone yon moun pou w kapab pale ansanm avè l. Ou konprann? M pral mete administrasyon Big Cash Lotto, yon fason pou nou kapab toujou kominike ak moun sa. Ok? E pa bliye, yn fwa ke kòb lan sou kont prensipal ou, ou ka itilize l pou Big Cash Transfè, ou ka itilize l pou rechaj, ou ka itilize l pou Big Cash Prè, ou ka itilize l. Sètadi depi gen yon montan sou kont ou, ou ka itilize l pou nenpòt sa w vle. Ok? Ya, antouka, m te pase la, m te ka di nou kòman pou nou rechaje avèk kòman pou nou jwe nan Big Cash Lotto e nan plis rekonèt nan non Pete Moundam Lotto. Antouka, n ap wè nan lòt videyo.